E pa Romeo ye? Chita la tann Juliette. Ah, m pa misye menm brother. M pa konn kote li ye. Dènyèman m te wè figi l fennen fennen. Kòman, misye malad? Ah, ou pa konnen, ou gen tout bagay nan peyi a, monchè. Men misye wi. Lavi sa misye, m ap tchwe tèt mwen mesye, m ap tchwe tèt mwen men. Li twò plen, li gon seri de bagay l ap fè. M ap tchwe tèt mwen men. Sa k pase? M konnen toujou ou pa genyen. Ah monchè men, sa pale de bòlèt men. Epi sa w genyen? Si w pa di nou p ap konnen. Mesye, bèl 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 ti pitit m te gen nan men m nan mesye. Bèl ti fanm m gen nan men m nan, ti zanj nan mesye m te moutre nou an. Ti zanj? Fanm nan ap banm pwoblèm menn. Fanm nan kite mwen menn. Fanm nan kite m menn. Pou sa fè toujou fennen an menn. Jodi a fè twazyèm jou wi menn. Te banm manje wi mesye. Wè nou pa wè m nan bak mesye. Twazyèm jou. Ou pa wè m nan manje manje brother. Pa manje anyen mesye. M chen an pa manje anyen. Pa gen monchè. Valè relasyon k ap kraze brother. Se sa n ap di la mesye. M renmen l anpil wi mesye. M renmen l mesye. Fanm nan kite w menn. Se ba l vag mèt la. Mesye, mesye, m ba l vag, ba l vag, ba l vag. Mesye, ah, mesye, m ap, mesye, pandan se konprann mwen, mesye. Mwen sa m ap fè pou la, monchè, rete, rete la. Bèl ti. Oh, mesye. E pa n ale kite mesye. Ou pa toujou gen pè a dosye pou a? E pa Romeo ye? Chita la tann Juliette.